Se mwen ki pral fè tout bagay mwen. Men, gad on chalè men, epi gad on bon van sou balkon an mesye. Se m ta al pran lari a la wi men. Yo di m lari a pa bon. Ban m enjoy mwen nan telefòn mwen pito men. E ban mwen, oh gen de lady ki ekri m la wi. Se. Oh, ban m moute sou bout travay la pito monchè. Ay bagay serye enpòtan. Medam yo pa anyen serye yo pral di m. Kote Sasou a? Sasou! Men mwen, men mwen. Pitit mwen vin vin pale. Al rele timoun yo pou mwen. M bezwen nou pou m pale avè yo. Kenny! Manmi ap rele w. Rose, manmi ap rele w. Sa pou l fè m? Sasou ou kwè nan w tou piti, se ou menm ki pral rete pou jere kay sa. Mwen menm m fin granmoun ale m prale. M ap kite ti rès tè a, w ale ranje w, e ou konn sa w pral fè. Papa nou mouri, nou pa gen papa. M pral voye nou ale. Kenny ou pi gran kisa w wè? Bon, sa w di a, se yon bon ide, men m pa konnen si sista a dakò. Gad on fredi menm! M dakò wi. Ah sista, jan w reponn nan m pa renmen l non sista. Mwen gentan konnen papa nou mouri mwen menm, se nou, se mwen menm ki tout nou. M pa gen anyen m a fè. Ale m prale, sèl ti tè a k rete sa sou pi piti, m oblije ba li l, men menm kou nou ale, n al etidye. Men poukisa w. Li kot moto l la? Monchè, depi avan m prete yon motherfucker papa. Pa janm pot moto a ban mwen non men. M konnen kaskadè w ye. Ah. Se genlè tou vòlè moto a. Ah, sa w wè, ou pa wè nèg la? Tou fè l kado l. Ou gon moto la w fè l kado l ou menm? Yo, m pa konn pou nou la papa, m gon baz fanm bezwen kraze. Eh men, m pa nan bagay sa papa. Fò w gen lajan tou wi pou kraze jwèt. Ou pa ka kite m nan kay la pito, se li menm ki kite. Paske li pi piti, li pi piti nan, m pa gen okenn anyen m ap fè, peyi pa bon, m pa gen lechwa, m oblije voye nou ale. Nou, fò w konnen tou, nou fini etid nou sista. Nou fini deja, li menm li poko tèmine. Ok, m dakò mwen menm. E ou pi gran ki sa w fè? Bon, mwen menm, mwen renmen sa w di a, e konsèy ou bay la, men mwen sista pa yon ti jan kontan. Sista genlè gon jalouzi, m pa konnen. Sitou pou jan peyi sa a ye la, m pa ka kite nou, nou fini lekòl, m pa vle kite nou lage nou nan peyi sa nenpòt jan, nou oblije ale, mwen menm m ap konbat a pi piti a, lè m fini, m a voye l vin jwenn nou. M pa gen pwoblèm ak sa non manman. Mwen manmi jan m wè Rose pale a, Rose genlè pa asepte. Dakò. Yon pakèt jèn gason la. Pede rele moun anyen serye yo pa di. Ou pi gran. Wi. Rose avèk Kenny, m pral voye nou Etazini pou nou al etidye. Ou pi piti, se ou menm k ap rete jere kay la. Lajan tou. Ti nèg la banm pale nan bagay misye ap di. Frè m, depi objektif lan la, lajan ap vini. An palan de sa, kot madanm ou frè? Sa janm gen madanm non. Mwen janm sa konn nou mesye. Gen madanm menm. Ah, gen madanm, pa gen pwoblèm, n ap pran w. N ap pran w. Madanm mwen baz. Aba, aba, ok. Nou sou men nou, nou sou men nou. De pla men l jere. Ah, monchè. Eh, serye, mesye. Ah, yo, medam yo anba a, yo. Sa n ap fè? Aswè sa n ap fè? Avantaj ki genyen. N ap prepare pou sa. M gen je sou youn la, rès yo jere. N ap veye manzè la, manzè ap pase la menm. N ap veye manzè, avantaj ki genyen, gwosè moun la, medam yo, paran yo pa isi, ti kòb. Kèk moun dakò de non frè. Nou pa fonksyone. E mwen? M di m bal kraze yon baz. Se domaj wi lè mwen m bwè pou m pa wè anyen. Oh vre, oto a rele. Oto a ye. Pa manti non avan. Si m di w fè, m di w manti. Yo, Shorty! Shorty! Ki la? Fè lontan. Sa sa pa fè a. Sa va? Sa va. Bon, pou la. M pral achte yon bagay anba. Sa menm byen konsa. Sa w bezwen konnen? Jis. Pa fòseman bezwen konnen, m ta jis vle renmen konnen kisa w pral achte a, m te ka jis di w. M te gen dwa genyen l nan pòch mwen la, m tou ba w. M genyen, mèsi. Ban mwen yon ti jan plis. Pale pi vit ansanm, m pral okipe, oke? Kisa w pral rezoud konsa? Pa kesyon. Ban mwen yon ti jan prese. Pa gen nimewo telefòn ou? M p ap kapab. Poukisa? M p ap kapab. Ebyen ok, jis bon ke m ba w pa m nan, but m wè w pa vle pran. Ok, sa k vye pou li? Nan men m li ye jere. Li nan men m kapab wi. Bon, vòlè m vòlè l? Sa w pral konnen. Jis m pa ka pale anpil, m on ti jan prese tou kòm m wè w prese. Kòm de preferans fè sa. Pa ban m fo nimewo non shawty. Konnen. Ok madanm. Pa voye lòt. Dakò. Ay. An palan de sa, kòm nou dizon. Ya. Yo, sè dènye tan menn, m pa ka konprann medam yo non papa. Oh, sa k fè sa? Ah, medam yo pa, sè dènye tan medam yo pa bon menm menn. Yo, on mizè mennaj mwen ap fè m pase. Ou kòmanse yon bagay m pa ka konprann kòman ke y ap fè w pase mizè la. Yo, m pa konprann, m wè kòmsi menn, e kòmsi chans m pa menm, e kòmsi chans m pa genyen nan fi menn. Bagay yo rèd vre wi. Bagay yo rèd menn, e kòmsi w vle di fanm pa fè w soufri. Bon, fanm fè m soufri, men ou konnen kanmenm, lè gason nou reziye nou. Bon, nou pa ka pa reziye nou menn. Sa k jere menm, èske w te pale avèk matant mwen menm? Wi, m te pale avè l. Kilè l di l ap voye kòb la pou ou? Ah, li poko di m non, men li di m, li poko di m non, men kanmenm, kanmenm m panse l ap fè sa. Bon, fò l ta fè sa menm, paske menm nou nan yon kay, menm nou gen ti sè w la, ti kouzin mwen, nou nan yon kay pou kò nou menm, fòk nou mete manje nan kay la, fòk nou abiye, fòk ou konprann. Ou pa konprann non? Ya. Mwen menm, m poko, m pa gen anyen m ap fè menm bagay sa yo, e lekòl lan, bagay sa yo menm. Bon, de menm pou mwen menm tou, se lekòl mwen m ap jere tou, bagay sa yo. Ah, nèg yo kraze baz sou mwen. M ale papa. Oh, kolòn. Oh, sa gen la G? Pran plas, pran plas. Chita, mwen chita, frè. Sa sou koulòv la? Ah, m pa fè anyen lakay la, frè. Vin gad sa n ap bay la. Depi maten m poze m maten, m pa pran lari, m pa sòti menm. M fatige, m fin kraze nèt wi papa. Ah, e mwen ki ta pral tcheke misye la papa. Ou ta pral kay misye a? Wi man. Ah, e pa m vin ba w baz kounya. Ah, pa gen chemen. Ah, yo, m kòmanse swaf la, e sa k di? M pa gen bras la non menm. Men sa fè, sa w bwè menm. Ah, ti bèl, ti bèl la monchè, se fòk mwen pran bò sou ou menm. Sa fè jis sa monchè. Jenny! That's it. Bonsoir. Rete, e pa l fin granmoun. Ah, li fin demwazel wi papa. E sa mwen. Vin al achte 3 prestige pou nou deyò a la. Byen glase, li desann chalè nou la. Byen glase, mwen k kenbe rès money ok? Wi. Dakò. Gade wotè. Maten non, grangou sa pi rèd ke klowòks wi. M poko ka pran anyen, fò m pran lari a m gad sa k ap pase menm. Ay m poko ka manje menm. Depi maten m ap chèche nèg yo m pa ka wè yo, m poste pou kò m. Pa gen pwoblèm. Zòn sa tou pa yon zòn ba, konprann, lontan te konn gen bèl ti fanm ki pase la. Medam yo fante, Sendomeng. Manje pou jounen an, paske m pa ka fè anyen la, pa gen le chwa. Men, fò m ta tcheke misye nan baz. Oh, e pa misye mwen nan, m sove. Shit. Yo, ekip sa ki la menm? Poze wi. Waw, depi maten m pa pran anyen, m konn grangou la l pi rèd ke klowòks wi men. Di mwen tou, e vre? Wi men. Fò ta ban m ti bonbon wi men, paske nou pa bon menm men. Pandan m ap dekachte bonbon m nan, w ap ban m 50 ju. Oh! Non, m pa ka fè 50 ju monchè. Ou pa janm ou vre? Non, m pap ka fè l vre. Bon, di vre, aktyèlman la fè 50 ju, m ap ba w yon grenn. Kòm ou te di m ap fè 50 ju, m pa ni pou m fè l non. En, mete w atè a non. Pa manyen fè m. Nan, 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 ale. 1, 2, 3, 4, 5. Misye k ap fè ti jip mesye, sa fè jip sa la. Bon. Ann ale, yo, oh. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, leve. A 9. Ann ale. 50. Ou pa t grangou vre. An jan 30 ti bagay sa. Èske w ap gen kè pou ban m 100 ju? M ap ba w. Se grangou. Ann ale konsa. De. Lè m t ap fè pa m nan. Yeah, gason m. Sa. Non, non. Se la gen byen non. Bon la. Epi ou menm sa w ap tann tou lage. Sa w fè la menn? Apa w ba misye tout bonbon l lage menn. E ba misye anba al pran. Ala gyal menn, sa k pase menn? Wa wè la tout bonbon pa ban mwen menn. Èske ke di misye fè la? Ban m bonbon an non menn, ban m bonbon an. Oh, sa misye fè la? Bon manje tout bonbon an menn, ou pa kite mwen menn. Èske ke di misye fè la menn? Oh, ki bagay sa? Oh, oh. Men, sa k pase?